travay tchòpay la, pa gen deva de tchèpay la. Ou wè mwen menm, lè m pale, m pale. Pa gen deva nan tchèpay la. Isit la, nou pa fè cho djaz, nou fè cho konpa. Nou pa fè cho komik tou, cho blag, cho komik. Non, non, m pa fè sa, m pa fè sa. Jan m te di talè a, Konpa Dirèk la gen 2 gwo randevou ladan l. Konpa Dirèk gen 2 gwo randevou avèk 2 gwo djaz. Pa gen deba nan sa. Klass Adidas Arena se pou le 10 novanm. Se pou premye fwa ke yon djaz ayisyen pral pèfòme la, pral jwe la, Adidas Arena. E bò kote Klass, se fò m di w, tikè yo ap vann. Lè w pran pou USA sèlman, tande byen sa m pral di a. Lè w pran pou USA sèlman, ou wè m pa di ni Miami, m pa di ni Boston, m di w USA. Sa vle di w nan tout Amerika a. Klass gintan gen 1500 moun ki achte tikè nan USA sèlman pou ale Adidas Arena avèk Klass. Nou konnen cho sa nou menm nou pa nan voye moute. Nou pa nan voye moute nan cho sa. Ou wè va etchan la? Ban m al nan, ban m al, ban m al nan ekran sa a la, ban m al wè la. Ban m fè yon ti zoom, ou wè sa fò zoom bagay la pou moun yo wè l tou, paske m pa ka wè tout pokoto. Nan USA sèlman, fanatik Klass, melomàn, on di melomàn, melomàn. Nan USA sèlman gentan gen 1500 tikè, e si l pa plis, gentan achte, gentan vann tikè, gentan fèt pou y ale Adidas Arena. E sware sa a, se yon gwo sware li ye pou Konpa Dirèk. E pa paske se Klass ki pral jwe a pou, nan. Konpa Dirèk. E Konpa Dirèk ka fè 70 an. Ou wè sa m di w? Paske mwa de novanm nan, li bèl pou Konpa Dirèk. Li vrèman bèl pou Konpa Dirèk. E lè w pran Nu Look, Nu Look se pou le 16 novanm nan Symphony Hall nan lakou Boston. E se pou la premyè fwa ke yon djaz ayisyen pral pèfòme la tou nan lakou Boston. Se sa k fè n ap di moun yo pran tikè nou bonè, kèlkeswa se te pou Klass Adidas Arena, kèlkeswa se te pou Nu Look. Paske se 2 gwo randevou ke Konpa Dirèk genyen. M pa pral di Klass Nu Look non, se Konpa Dirèk devan. Se 2 gwo randevou ke Konpa Dirèk genyen. E jan m di talè a, sware Nu Look la, se pa yon bal, se pa yon festival. Ou prale, w ap chita nòmalman, ala madanm ou, mennaj ou, yon moun ou òdè, yon moun ou prete, m pa byen konnen si pou katrèdtan w ap òdè moun nan pou al avè l, pou moun ka wè w, men se pa yon sware tou, ou ka al pou kont ou. Kote l pi fasil pou yon fanm al pou kont li e pa pou gason. Ok? Tande byen sa m di a. Kote l pi fasil pou yon fanm al pou kont li e pa pou gason. E gen de mizik ke Arly pral rale la a, ou oblije al danse. E pa le moman ou konnen ou pa al avèk moun pou al pran pòz jèn jan w nan sware sa a, lè w wè yon fanm pou kont li, l achte tikè l l al bay, epi pou al lonje men w ba li. Li fout ou yon do men, l ap byen ba w do men an. L ap byen ba w do men an. E gen defwa nou menm tou, lè n mande medam yo danse, yo danse avè nou. Fò n ba nou teknik sa a tou wi mesye. Si moun nan danse avè nou, mizik fini, premye bagay pou w di, fò w di moun nan kisa l vle bwè. Nou pa tout jèn jan sa a. Nou pa achte tikè pou moun nan pou n al avè l. Lè nou wè moun nan, e lè sa nou gen foli danse, epi nou pi konn danse. E lè sa tou nou anvi ploge tou wi. Epi 16 novanm li p ap konsa non. Se ale avèk tout moun non. Ale ak tout moun non 16 novanm. Se 2 gwo randevou ke Konpa Dirèk gen. Ok, youn 10 novanm, youn 16 novanm. E se de gwo maestro, nou konnen deja. Hey. Konpa dirèk devan. E ban m ba nou nan dosye Zafèm nan, e nou wè gen flè ki te gentan sòti sou non Zafèm. Men potko gen eskandal sa a. Men nou ka wè flayè sa yo, yo retire non Zafèm sou flayè yo, kote yo mete Dener Redji Ben. Ou wè la, dosye Zafèm nan, li pa t piti menm menm. E aprè midi a, lè m al tcheke va, lè m gat nan va, ou wè dam ki rele Mari Jozèf la, manmzèl pa ayisyèn, se pa ayisyèn li ye. Manmzèl pa ayisyèn, se mari a, se patnè yo rele Jozèf la k ayisyen, men dam nan pa ayisyèn. M kwè dam nan ap travay nan kabinè avoka konsa. Se sa k fè bagay la pa lejè, bagay la pa lejè bò kote ekip Zafèm nan. Mwen, m panse dam nan se t ayisyèn, lè m wè Marie Joseph, m panse se kèk ayisyèn wi. Dam nan pa ayisyèn non. Dam nan pa ayisyèn. E lè m tcheke nan va a pi rèd, an palan de patnè a k rele Joseph la, misye se tout plezi l si Dener te rele l pou l te pale avèk Dener avan tout bagay sa yo. Men Dener pa t fè sa. Men tankou jan m di, mwen m pa pè pou Zafèm paske ni Reginald ni Dener, mesye yo se figi djaz la. Se figi djaz la. E retire non Zafèm anndan djaz la, li p ap retire anyen sou Zafèm. Jamè. Ou sa m di w? Men Mari Joseph ki pa ayisyèn nan, se li menm ki k ap peze, k ap peze, k ap peze paske l ap travay nan bagay avoka a e l konn tout lwa yo, sa vle di li konn tout kote pou l pase, kote pou l te pase. E pandan se yon milyon, fò m se 2 milyon yo te mande. E 2 milyon yo te mande wi. Yo te mande 2 milyon, men kanmenm ki vin desann avèk 1 milyon. Ok. Se sa. Akote Disip de Gazzman Couleur, moun ap di Romeo gade sa se klè album Disip ap sòti. E fò m di w album Disip pare deja. Li pare deja, men bò kote Gazzman Couleur, bò kote ekip Disip la, misye ap tann yon bon moman pou yo lage. Èske Disip pral lage an desanm? M pa konnen. Èske l ap lage kòmansman ane 2026? Wi, l posib. E gon bagay ke m pral di la vrèman enpòtan pou tout djaz k ap desann Ayiti pou mwa desanm yo. Pou tout djaz k ap desann Ayiti an mwa desanm yo, sa m pral di la vrèman enpòtan paske gen anpil batay goumen k pral fèt kont bandi pou antre nan fen mwa novanm pou antre desanm. Paske gen anpil gwo materyèl la ke yo gentan voye anba an Ayiti pou yo al toke kòn yo avèk bandi an Ayiti. E se pa bon moman non pou yon djaz desann la al bay plezi nou pou mwa de desanm nan la. Pandan yo pral goumen avèk bandi. N ap di djaz ki gen pou l desann an desanm yo mesye, fè yon ti repanse ankò. Nou granmoun wi, nou ka desann lè nou vle wi. Bon nou fè byen sa la pase. Fè yon repanse ankò paske goumen an pa pral bèl pou bandi yo. Sa e djaz k ap desann Ayiti yo. M pa menm site non djaz k ap desann. Men tout djaz yo ka fè sa yo vle, yo ka desann depi jodi a si yo vle menm. Men se yon goumen k pral kòmanse nan fen mwad novanm pou antre desanm. Paske yo pral goumen kont bandi sa yo, se pa lè nou menm pou n al bay plezi. Pito n tann si pwoblèm nan gen pou l rezoud, pou l rezoud, epi n a desann. E n ap desann, l ap pi bon pou nou tou. L ap pi bon pou nou tou. E goumen an p ap piti, hein. Paske pou materyèl m wè ki desann la a, Èpòt mayi gate, bandi yo pral gen bagay nan men yo. Yo pral gen bagay nan men yo. Bon djaz pral desann la, w al jwe yon desann la, bay, bay, bay. E lave men se atè li ye. Lave men se atè. Se kite, e yo fin twoke kòn yo avè nèg sa yo k ap bay pwoblèm nan peyi a. Pi apre sa, nou ka desann, nou ka desann. Se yon konsèy. Si nou vle konprann, nou pran. Nou pa vle pran tou nou granmoun, sa se nou menm. Kwè sa m di w. M pa gen pwoblèm avèk sa. Ok? Si n vle pran. Pase nan goumen avèk bandi sa yo, bal anwo, bal anba, atè, anlè ap tire. Jou gen dwa pa jou paw papa ou pou yon bagay. Jou gen dwa pa jou paw papa, lè sa ou tou pran, ou tou pran yon bagay tou wi. Ou tou pran yon bagay. Wè sa m di w, ou tou pran yon bagay. Paske nèg sa yo gentan bay twòp pwoblèm nan yon peyi. Fè moun pa ka sikile, pa ka pran plezi yo, pa ka, yo, pa ka dòmi, pa ka fè anyen nan yon peyi. Men, si yo pral ede nou avè yo, e lè sa nou chwazi pou n al bay plezi, sa n pran se pa nou. Sa n pran se pa nou. Plezi ap toujou la. Sa n pran se pa nou. E nèg sa yo 100 fwa deja. Ou panse yo pral mouri pou kont yo? Ok. Si nou vle pran mesaj la, nou pran, nou pa vle pran tou. M pa vin la pou m krache pye sou okenn moun. Paske m pa kwè se pandan yo pral twoke kòn avèk bandi lè sa pou n al bay, pou mwa desanm. M ba nou l, si nou vle pran, nou pran. Nou pa vle pran tou, nou granmoun, nou ka fè sa nou vle. Bon, sa m di w, se jis yon konsèy ke m bay. Ok? Se jis yon konsèy ke m bay, mesye, si n vle pran, n a pran. Paske m di nou sa, pou bagay mwen k desann an Ayiti la, yo pral rive sou bandi yo, sou tout nèt, kèlkeswa kote yo te, te Latibonit, ou te mèt te Kwadèboukè, ou te mèt te nenpòt kote ou ye a. Paske nèg yo voye ase bagay pou rantre sou nèg sa yo, pou yo bay peyi yon souf. Ou menm ki se gwo djaz sa w ye a, se lè sa w vle pou w desann, sa se ou menm desann. Peyi w se peyi w li ye, ou pa ka di w pa al ladan l. Men panse, repanse bagay yo vrèman enpòtan. Paske anpil djaz te gentan pwograme la pou yo, pou, pa gen kesyon de se an pwovens ou pral jwe, ou pa pral jwe Pòtoprens, nan. Paske lè nèg sa yo ap kouri yo menm yo pral tout kote. E n ap di moun yo tou, depi w pa rekonèt moun ou rekouni li ye, tou met men sou li, bay lapolis li. Pa al fè vyolans non, enpòtan. Ok? E si nou vle pran, nou pran, mwen m bay la m kay plis okenn nèg, petèt ou panse se yon bagay ki, yon bagay mal ke m ap di la. Ok? Non pa m se Romeo gade sa. E ban mwen la. Nou konnen lè se lè, lè se lè.